Guys, yon bagay m vle nou met nan tèt nou. Politik se yon je enterè li ye. Se yon je d'intérêt. Chak moun ap goumen nan enterè pa yo. Donald Trump wè Etazini se yon peyi ki rasis, anpil moun pa vle wè nwa, pa vle wè imigran. Li itilize yon politik pou moun yo ka vote l. Men Donald Trump pa gen pwoblèm ak imigran vre. Sof ke kantite imigran ki te konn rantre nan peyi Etazini p ap ka rantre ankò. Tankou pwogram Biden nan, l ap kanpe l. Tankou fwontyè an, l ap fèmen l. Tankou CBP One, l ap kanpe l. Sa se klè. Tande sa l di nan entèvyou pa l la. Li di konsa, imigran ka antre nan peyi an, men se legal pou imigran antre. Ou rantre nan pwogram Biden nan, ou pa ilegal. Ou gen tps, ou pa ilegal. Ou gen papye nan men w. Sof ke, si w pran tps pou 2 zan, lè 2 zan fini, l ka chwazi l di l p ap renouvle tps la pou ou ankò. La w ap ilegal. Si w pa gentan fè azil politik, la w ap ilegal. Men, depi w gen tps, ou pa ilegal nan peyi a, yo pa ka depòte w. Ou menm ki pase nan fwontyè ankò, ou pa ilegal, ou gen papye nan men w. Se yon jij ki ka depòte w. Tande byen wi, se jij ki ka depòte w. Afè n ap di Donald Trump pral depòte anpil moun, sa se bullshit. Donald Trump pa gen pwoblèm ak imigran. Okontrè, pral gen mondyal 2006 nan Etazini. Y ap bezwen moun pou travay. Donald Trump pa gen, li jis itilize politik lan pou moun yo vote l. An reyalite, misye pa gen pwoblèm ak imigran. Ban m di nou byen, moun misye gen pwoblèm avè l, moun misye pral depòte, se moun ki ilegal nan peyi a. Lè m di w moun ki ilegal, se moun ki pase pa rakèt, tankou moun Meksiken ap fè pase anba raje yo. Moun sa yo ilegal, tankou Afriken yo. Moun sa yo ilegal, yo pa pase nan imigrasyon, yo ilegal nan peyi a, yo pral depòte yo. Tankou moun ki nan prizon yo. Moun sa yo, yo pral depòte yo ankò. Lè w pase sou fwontyè a, yo pral depòte w. Se moun sa yo. Men, ou vin nan pwogram Biden, ou pase sou fwontyè a CBP One, ou legal nan peyi a, ou pa bezwen pè pou anyen. Pa koute moun. Pa koute Ayisyen Etazini ki gen papye, ki gen rezidans ki pral pase maka sou ou, ki pral fè nou fè sa k pa bon, ki pral mande nou fo maryaj, ki pral kraze nou pou gremesi, pou fo maryaj. Lè sa yo pral depòte w, guys. Tande sa byen. Moun yo pral depòte yo, se moun ki pase anba raje Meksik yo. Rete kalm, pa pè anyen, ou p ap gen anyen.